Men kenbe l pou mwen. Et aux Haïtiens qui sont touchés par ce deuil. Voilà. La mezanmi, bagay la tèlman di. Jistis pou Jovenel. Jistis pou Jovenel Moïse. Mezanmi, m poko janm wè sa non nan vi a. Merci, merci à tous. Kote moun soti, polisye yo tèlman di yo etone. Dakò, dakò. Franchman, m sezi. M sezi wè sa k pase a la. M pa janm sezi konsa. Èske tout Ayisyen sa yo an Frans? M sezi wè bagay konsa. M pa janm panse ke Ayisyen, gen dè milye Ayisyen Lafrans. M ka di sa, dè milye. Antouka, mesaj ke m gen pou pèp lan, se rekonsilyasyon. Fò yo rekonsilye yo. Nenpòt pati politik ke nou ye a, pa kite blan jwe nou. Pa kite blan ba nou 1000 goud, 10 000 goud, epi pou n ap tiye yon frè parèy nou. Ou wè lè pou pèp la ini yo ansanm, yo ini. Epi se sa yo pa vle a tou. Paske lè nou ini nou, nou ka fè mèvèy, ou konprann? Lè nou ini nou, nou ka fè mèvèy. Se pou sa k fè ke yo pa vle ke nou ini. Se sa k fè ke yo pa vle nou ini. Paske lè nou ini, nou ka fè anpil, anpil bagay. Wè, wè Jojo. Èske tout moun chwazi menm foto avè m? Poukisa? Paske se meyè. Ey, tande non. Sa k ap pase la, mwen menm mwen sezi wè bagay konsa. M pa janm sezi konsa. Se pa yon bagay ki gen 1000 moun, 2000 moun. Enkwayab, men vrè. Sa k ap pase la, menm ti bebe la. Mezanmi, tout moun chwazi yon sèl foto. Gade li k pi bèl, hein? Wi. Bèl bagay. Ewo nasyonal la. Wi. Sa k gen, mwen resi, m pa janm sezi konsa. M pa t janm panse pèp ayisyen te ka ini yo konsa. An Ayiti, gen yon gwoup anti-devlopman, gen yon gwoup moun ki anpeche pitit sitwayen ki pa al lekòl, gen yon gwoup moun an Ayiti ki bay tèt yo nan opozisyon, ki pa konn anyen, ki pa menm ka li ekri. Mwen pa oblije wont pou m di l, mwen ta dwe wont men m pa wont pou m di l. E sa k fè y ap anpeche jenès la al lekòl. Paske yo konnen si jenès la al lekòl, yo menm si yo vle menm pale, yo p ap ka pale nan sosyete. Paske lè w ap gade entèvyou y ap bay devan radyo, televizyon avèk menm lòt nasyon lokal, ou wè yo pa konn anyen ditou. E sa k fè yo pè nou. Yo pa vle dyaspora entegre l nan politik peyi a. Se pou sa y ap bare nou nan tout sans. Nou menm nou se premye viktim peyi Dayiti. Paske kèlkeswa lajan nou voye anba la, yo pran l depi anlè. Kominyon an se nou, anivèsè a se nou, batèm nan se nou, antèman an se nou, grangou a se nou. E yo vle retire nou nan tout aktivite peyi Dayiti. E sa k fè nou di jodi a, aprè lanmò prezidan Jovenel, nou pral estope tout enjerans nan peyi a. E nou di n ap estope l, e n ap estope l byen. Des milliers, des milliers de roses. Pèp lan bay yon leson, pèp la voye yon mesaj. Pèp Lafrans lan voye yon mesaj. M pa konnen èske y ap konprann mesaj ke pèp Lafrans lan voye a. Pèp Lafrans voye yon mesaj enòm la. Jistis pou Jovenel. Non, nou di non! Bon, antouka, li lè li tan pou san Jovenel pa koule pou granmesi. San Jovenel pa ka koule pou ryen. Paske fòk san Jovenel koule pou yon bagay serye. Paske pèp Lafrans lan, oh la la, èske gon peyi ki ka fè mye? Èske gon peyi ki ka fè mye? Moun ap gade moun mwen wè la. Èske m te wè yo Pòtoprens? Èske m te wè yo Pòdepè menm? Pou moun mwen wè la jodi an la. Antouka. Nou pou redore imaj. Kounya la, pase m met plas la, Men Elder Guiron, Elder Guiron, sorry, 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 sorry. Jean Sauveur, kòman w ye cheri? Bisous, bisous tout le monde. Bisous chéri. Sa va Elda? Twò bèl. Te twò bèl. Elda, kisa w panse de tout sa w tande la yo? Jean Sodner, ki leson Jovenel Moïse voye ba ou kòm Ayisyen? Premye bagay ke m tire, premye prezidan m wè yo kalifye kòm ewo li pa t ka menm pwoteje ni pèp li ni tèt li. Èske e te fòt li? E dezyèm bagay, non, oh, dezyèm bagay mwen atire, m wè PHTK se youn nan pati ki pi trèt ki te kapab gen an Ayiti. Vwala, sa m. Si yo pa t livre Jovenel Moïse, nèg yo te gen yon asnal zam, yo te gen mwayen pou yo defann tèt yo. E se te youn nan prezidan nan Karayib la ki te mye sekirize. Nan sans sa la, Jovenel, kote l ye a la, l ap kriye. Paske l konnen l te antoure. Epi tou yo te dèyè.